M t abite sou Nazon. M te gen yon biznis m ap fè, m ap fè ti komès. M antre nan ti sòl, m ap sanble ti kòb mwen. Epi, nèg yo vini anlè a, yo kraze Nazon. Ki nèg ou pale? An palan de bandi yo. Yo kraze Nazon. Pandan yo kraze Nazon, ti kòb m t ap sanble yo, m pran l, m vin nan peyi m avè l. Epi, m wè yon bagay sou rezo a, an palan de bagay ajans. Epi, yon ajans de vwayaj? Yon ajans de vwayaj. Epi, m gen de twa lòt medam ki te zanmi m, m ap pale avè yo, epi m di m jwenn yon moun mwen kontakte bagay ajans de vwayaj, epi m di yo konsa, n ap kontakte mesye a, n ap pale avè l. M gen, medam yo pa vle parèt, m gen de avè m la. Medam sa yo, se avè w yo vini? Se avè m yo ye. Yo pa vle parèt. Mwen menm avèk medam yo, nou met ansanm, nou voye yon premye kòb ba li. Konbyen nou voye? Yon afè de 22 000 dola. Ok. Epi, chak la. Ameriken, wi? Ameriken. Li chita la, l ap pede voye yon pakèt foto ba nou chalè, voye lòt kòb, voye lòt kòb, voye lòt kòb. Lè l ap pede ba nou chalè pou nou voye lòt kòb ba li, li voye yon pakèt foto ba nou. Lè nou mande l foto sa yo, poukisa li di se moun ki te nan pwosesis la ansanm avè nou. Li voye ba nou, li di moun sa yo gentan vwayaje. L ap pede ba nou chalè, l ap pede ba nou chalè. Sa vle di, moun ki t ap vwayaje ansanm avè nou gentan ale kite nou? Yo gentan ale kite nou, li menm li poko janm ka fè nou vwayaje toujou. Wi, men nou potko ba l rès kòb yo. Nou poko ba l rès kòb. Apre sa, nou voye rès kòb la ale. Se rete n rete, lè n gade nou wè sou rezo a, nou tande se yon fo konpayi, se afè de fo ajans vwayaj, bagay sa yo. An nou pran nan fo ajans tou? Nou pran nan fo ajans. E m kwè se menm bagay sa a tou, m kwè n te konn wè e pwofèt Mackenson ap fè e piblisite pou yo. Sa vle di, lefètke nou wè moun sa yo ap fè piblisite pou yo, nou voye kòb ale? Nou voye kòb ale paske pwofèt Mackenson li koni sou rezo a. Wi, kounye a nou voye kòb ale, e gade n gade nou wè, se nan anakè nou pran bagay sa yo. Sa k dwòl nan istwa a, yo gon pakèt moun k ap fè piblisite pou yo, ki koni sou rezo a, anpil moun ou konnen ke w p ap janm konn si w ap pran nan kou a vre. Bon, pratikman, m vin avè w devan espri a la pou vin pran sa w bezwen. Ouvè malèt la mwen pou m wè sa w te pote yo. Lòt bò. Ok, bèl madanm. Bèl madanm, voye kola sa anndan tou a mwen. Madjikan vin pran malèt la al met devan espri a mwen. Sa e kòb ou pote pou ka beni travay la. M pral entèpele espri a pou ou pou ka resevwa lajan. Granmèt papa m konnen nan lakou a wi se wi non se non eben konnya la menm madam nan vin chèche lajan li vin rekipere lajan l pou yon ajans ki manje lajan l eben l konnen nan lakou isit depi l vin la li lap tounen a lajan l nòmalman eben chèmèt monte konnya la menm konnya la menm pou dam nan jwenn lajan monte chèmèt. Sa sa ye la? Monte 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 chèmèt gras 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 gras. Ou pa bezwen pè kout kan chèmèt, se yon moun ki vin kote w nan lakou a la, ki bezwen yon lajan nan men w, l ap vann ou yon moun ki manje lajan l. Ebyen makomè lajan an gentan prè nan lakou a la, ban m al resevwa l pou ou. Apa nou jwenn nou jwenn kòb lan manbo? Wi, sa e kondisyon an, madam nan te mande m ni. Apa nou jwenn nou jwenn kòb lan manbo? Wi, nan lakou pa m wi se wi, non se non. Sa e la nou sot resevwa kondisyon an pou madam nan. Gade koze! Moun pa fè moun mal. Depi yon moun fè w mal, se vin rekipere lajan w. Kèlkeswa moun ki manje lajan w nan lakou a la, n ap ba ou l kach. E, bèl madam, dezipe malèt la pou wè sa k ladan l. Ok, bèl madam. Èske w wè lajan w lan? Wi, m wè lajan m nan. Ok. Sa vle di jan w te mande l la konsa w jwenn li. Wi, konsa m jwenn li. Nan lakou pa m pa gen manti. Wi se wi, non se non. N achte dyab nou chè pou l ka ba nou bon sèvis. E bèl madam se nou 5 ki pran kontra sa, pa vre? Wi. Ebyen oke, chak ane n ap vin bay yon bèf ata rive 5 an n ap fin peye, dakò? Ok. E kote lòt 2 medam yo? Vini pou nou ka vin manyen kondisyon. An nou pa vle vini? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Paske imedyatman dat la rive, fòk nou peye kanmenm. Apa yo ap mande si y ap parèt nan kamera? Bon, si yo pa vle parèt tou, bon, sa pa pwoblèm. Paske depi dat la rive yo pa vin peye, dyab la ap manje. Bon, ou mache a enpe moun vin fè w kontra yo pa vle parèt ou, se sèl ou menm ki parèt? Ebyen yo gen dwa pa vle parèt, men mwen menm m parèt paske m bezwen lajan m nan. Kit yo parèt, kit yo pa parèt, y ap peye. Egzakteman. Paske lakou a gen granmoun. Imedyatman yo pa peye, dyab la ap manje yo. E bèl madam, lè w rive, pa bliye se mwen menm k ap di nou kilè pou nou ouvri malèt la. Mèkredi, rele m pou m ka di nou kilè pou nou ouvri malèt la. Ok, manman. Medam, ann ale non. Non, nan lakou pa m, nou pa sèlman fè kontra bèf. Nou bay tout kalte kondisyon ki egziste nèt. Depi moun nan antò, e pa gen sa k pa ka pase. E imedyatman yon moun ki gen yon ajans, kèlkeswa moun ki manje lajan w nan lakou pa m, w ap rekipere l nòmalman, wi, wi, non, non. Nou pa sèvi a de. E kèlkeswa moun nan kèlkeswa peyi ki ta renmen antre nan lakou m oubyen fè yon travay a distans, m ap kite nimewo a pou yo ka kontakte m. Ki nimewo w gen, manbo? Bon, nimewo telefòn mwen se +509 56 91 60 58. Kèlkeswa moun k ap rive m. E bon, pou afè tretman an, kèlkeswa moun ki ta gen yon maladi, e w ap pran nimewo a, w ap prive m, si se nan lakou m w ap vini pou m trete w, pou m trete w, si se a distans w ap fè l tou, m ap voye espri m al trete w kèlkeswa kote w ye a. Wi. Men ou pa fè aktivite bòlèt ou menm? Wi, oh, bon se sa m fè nan lakou m pou pi byen. Esplike nou bagay konsa. Bon, pou afè bòlèt la, m wè gen anpil manbo sou rezo a k ap bay bòlèt chak jou. Manti, espri pa konn bay bòlèt chak jou. Mwen menm nan yon ane m fè bòlèt 3 fwa. M gentan fè yonn premye fwa deja, m reste 2 bòlèt pou m fè. E nan 2 a, si yon moun ta renmen patisipe ladan l, l ap prive lakou a. Pa gen afè moun ap monte sou rezo chak jou ap bay bòlèt. Pa gen sa nan lis dyab la menm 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 menm. Mwen m achte dyab mwen chè pou l ban m bon sèvis. Kèlkeswa moun ki antre nan lakou m, li pa ka ale san l pa al a lajan l.